Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa m vin avèk yon update WhatsApp vini la sou fèt mete. Ok, nou konnen m toujou la depi WhatsApp update yon bagay, mwen toujou la pou m montre nou update WhatsApp yo. Ok, jodi a m ap montre nou yon update WhatsApp apèn voye. Li voye plizyè, m te gentan fè videyo sou yo deja. Nou ka ale sou chèn mwen an, n ap wè yo. Donk, sa a li menm li new, m pral montre nou update sa. Ou prale sou WhatsApp, ou prale sou nenpòt kontak ke ou genyen. Ok, pa egzanp, m al sou kontak sa. Ok, m sou kontak sa. Pa egzanp, n ap ekri, n ap ekri yon mesaj voye pou moun nan. Ok, e gen moun ki yon ti jan dekouraje, pa egzanp, lè y ap plede ekri, ap tape, ekri, ekri. Ebyen, WhatsApp voye yon new, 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 new update kounye a, ki se dikte mesaj la ekri. Ok, kijan w ap fè sa? Nou sonje lè premye opsyon ou te genyen avan, lè w ap voye odyo, se sa ou jis monte konsa, epi kounye a la, ou voye odyo a. Ok? Ebyen, kounye a la, WhatsApp voye yon new update. Kè n cho la, n ap mande ki new update sa? Kijan l ye? Ebyen, lè pa egzanp kounye a la, olye pou w al ekri, ok, ou ka ale sou dezyèm ti mikwo sa a la konsa, ok, ou peze l, epi ou gen dwa, pa egzanp, w ap di, selon lang ou pale a, ok, selon lang ou pale a, pa egzanp, n ap eseye, n ap di, Bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Je vous embrasse. Wè? Donk, sa m te di yo ki moute. Ok, m ap voye sa ale. Konnen kreyòl m pale, la, m pral eseye l ankò. N ap wè. Bonjour, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Je vous embrasse. Donk, ou menm ki gen parès, ki pa vle tape, kounye a la, sa se new update WhatsApp voye kote ou ka jis ap pale konsa epi l ap ekri pou ou epi ou voye l bay moun nan. Ok? Donk, se konsa. M swete nou konprann. Ok? Men ni. Hola, ¿cómo estás? Nenpòt lang ye a. Ok? Donk, m swete nou te apresye videyo a. M swete nou like, abòne, pataje. Pa bliye abòne avèk chèn nan. M bezwen 1000 abòne pou travay la ka kontinye fèt. Ou menm ki renmen videyo sa a, pa vire w ale san w pa abòne. Se jis konsa ou ka ankouraje m e m di tout moun ki gentan abòne avèk chèn nan, mèsi, mèsi. Kontinye pataje videyo yo pou nou ka elijib pou YouTube, pou travay la ka kontinye fèt. Donk, pataje, abòne, like. À la prochaine. Bye.